Yo fanatik yo, banm di nou kòman nou santi nou, kòman nou santi nou pou match Brezil la kòmsi ki elimine a la. Yo Jepson se sa kòman w santi w menn, di m non menn. Bon m santi m trè alèz, m santi m trè fyè paske kòmsi tout moun ka fè yon erè, sa ka rive nèg yo gen dwa pa t gen tan pou yo te manje, sa ka koz yo pèdi match la. Ebyen san pou otan nou kanpe la tou paske moun yo pa bezwen konn anpil de match la paske yo tap gade l tou, mwen kwè pa gen anpil cho nan sa. Bon fanatik yo map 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 mande Jepson kèk koze la paske kanmenm se nan yon entèvyou l vini kanmenm fò m pale ansanm avèk Jepson. Bon Jepson kòman w santi ke yo pou yon atis menn yo kilè yo konn Jimmy Danger menn la lòt jou a konn Jimmy Danger? Wi. Vòlè tanbou Jimmy Danger sa w di m? Jimmy Danger se yon gran vòlò tanbou epi se yon vye malere. Men non yo pou misye pa pa wè kisa pou l fè se moun kòmsi yap vin denonse sou entènèt la kòman w santi sa menm? Tankou vye malere bay pou Jimmy Danger a li menm kòmsi se yon nèg yo toujou bay yon ti kòb monnen, ti monnen, yon ti kòb epis. Yon nèg ki toujou fè yon ti monnen epis. Chak lè nèg li denonse, li gon kòb epis ki tonbe pou li. Sa di ti kòb epis la tankou. Li gon kòb yon de liv diri ki tonbe pou li pou li manje. Se sa k fè kòmsi misye ap pale anpil konsa. Alò kòman m te ka panse yon vye nèg konsa k ap moute sou yon rezo sosyo mache blaze moun ki gen bagay pase moun k ap fè plis it ke li. Mache pale de yo. On vye sansal tankou Jimmy Danger. Misye pa gen limit menm non bòdè. Misye pa gen limit menm. On vye kokorat tankou Jimmy Danger kanpe nan piblik ap mache blaze moun k ap fè plis it pase. Sa vle di chak moun li blaze gon kòb epis ki tonbe, se tou nòmalman. Ou wè gen moun misye pa janm site non yo sou on rezo sosyo, gen moun la misye pa janm site non yo. Sa se de moun sa yo ki bay misye kòb pou l site non lòt moun yo. Men non, yo di konsa Tony Mix te ba misye on 20 dola ameriken semèn ki sot pase la. Gen moun misye pa janm site, gen moun misye pa janm site non yo sou rezo sosyo. Èske nou janm tande Jimmy Danger ap pale de Izolan? Menm. De nèg sa yo, èske li pa janm nonmen nèg sa yo? Sa vle di de nèg sa yo kòmsi ki pale avèk misye, yo bay misye yon kòb epis. Li toujou kite non nèg sa yo anba. Li pa janm nonmen nèg sa yo. Ebyen ok, antouka fanatik yo. Nou janm wè Jimmy Danger poste, kòman m te ka di sa, Ti Jo, Ti Jo Zeni. Menm. Li pa janm poste nèg sa yo. Sa vle di de nèg sa yo, se de nèg sa yo ki bay kòb epis. Mache poste non moun sou rezo sosyo pale tenten. Antouka fanatik yo, nou byen kontan nou te gen Jepson ansanm avèk nou la. Kanmenm li fè nou konnen kisa Jimmy Danger ye, kisa ap fè e kòman li viv sou entènèt la. Antouka, boul respè pou ou Jepson 509, m di w mèsi. Ou fè m konnen ti pe de Jimmy Danger. One love.